Moun mwen yo, kòman nou ye? Ou sou chanèl Konsèy Sante ak MJ, jodi a nou pral fè yon ti koze sou nouvo varyant ki parèt la. Non pa m se Miss MJ, se toujou yon onè, yon plezi pou m antre lakay ou pou nou fè ti pale sou sante pa m, sante pa w, e sante pa nou tout. Jodi a, nou pral koze sou nouvo varyan sa ki parèt sou tèren an. M pa konn si w raple w de youn nan videyo ke m te fè avan yo, m te fè w konnen ke viris sa se yon viris ki fè anpil pitit. So, djòb pa nou, premyèman n ap priye, dezyèmman n ap fè tout sa ki nan nou ki posib pou nou pa pran anba maladi sa. So, kounya la, semèn pase a yo dekouvri ke gon nouvo varyan ki vini sou tèren an pou vin twouble lemond. So nou vle w konnen de varyan sa. Nan ki zòn li ye, kote l soti, kisa l ap regle, ki èske se yon bagay ki deadly, kisa w dwe konnen sou sa. Pou nou pral pale w de tout sa w dwe konnen sou nouvo varyan sa. Nouvo varyan sa, lè l te fèk parèt yo pa t gen non pou li, yo te rele l B11529. Men vandredi k sot pase a, WHO, ki se World Health Organization, ki travay sou lasante lemond antye, vini, yo di konsa ke tout moun ta dwe konsène de nouvo varyan sa ki vini an, malgre se bagay preliminè ke yo fè, men yo rekonèt ke se yon bagay ki trè trè danjre. I mean, nou tande jan Delta te danjre, nouvo varyan sa li menm li pi mal toujou ke Delta. So, yo rele l Omicron. Omicron se non yo ba li kounye a, yo pa rele l B11509 ankò, yo rele l Omicron, ki se nouvo viris sa. So, yo jwenn ni plis, oubyen li, yo panse ke se la l orijine, se nan South Africa. So, gen non sèlman South Africa, men gen lòt peyi tou, tankou Hong Kong, ke yo panse ki gen ki de twa kes la, m kwè gon moun ki t al an Izrayèl ke yo jwenn ki genyen. So, sa yo se peyi ki deja entèdi, anpil lòt kote p ap ba w pèmisyon pou ale nan zòn sa yo. Yo p ap gen flight ki prale nan zòn sa yo si w te gen plan pou t ale an Afrik di Sid pou t al fè yon tou, ou p ap ka fè sa kounye a paske varyan sa a, m kwè UK, Etazini, yon pakèt peyi yo kanpe vòl pou ale nan peyi sa paske se yon varyan pou jan yo wè l la, yo reyalize ke yo bezwen pran anpil, anpil prekosyon avèk varyan sa, paske yo, nou pa ta renmen nou pèdi plis moun. Yo also jwenn li tou nan Botswana, ki se yon lòt peyi ke yo te jwenn e varyan sa. So, syantifik yo ki ap travay sou dosye a depi l parèt la, yo jwenn li genyen 30 mitasyon ladan l. 30 wi, ou wè jan yon bagay ka fè pitit? So, mwen menm avèk ou, travay nou, djòb nou, se pou nou toujou fè sa n te konn ap fè, Bondye ak Dye, li te pwoteje nou, pandan tout tan k pase a, n ap kontinye fè menm bagay sa yo, e sitou, si w poko pran yon vaksen, se vaksen an ki ka fè ke nou pa gen, ke bagay sa sispann fè pitit. So, vaksen an se yon kapòt l ap ye pou li. So, depi nou met kapòt sa a ki rele vaksen an, nou p ap chita ap, bagay sa p ap chita ap grennen pitit left and right. Paske imajine yon sèl varyan sa a, li gentan fè 30 mitasyon. So, sa vle di bagay la pa look good. E toutotan gen plis moun ki pa vaksine, se sou toutotan li ap fè plis mitasyon nan mond la oubyen nan kò moun. So, pi bon remèd ki genyen, m konnen, gade, ou pa menm bezwen di m, m konnen gen anpil conspiracy theory deyò a. M konnen anpil nan nou kisa nou panse, kijan nou feel about it. But nan fen jounen an, ou granmoun, ou fè sa w vle, ou mouri mò w vle, lè w vle, jan w vle. So, m ka ankouraje w, paske mwen m toujou di nou sa, si lè w malad ou pran Tylenol, ou pa janm yon jou kesyone Tylenol. Ou pa janm di, kisa menm moun sa yo mete nan Tylenol? Se menm bagay li ye pou vaksen an, oubyen menm bagay li ye pou anpil lòt medikaman ke n ap pran. Depi m piti, m leve, m jwenn, ou pa fasil pou ta jwenn yon Ayisyen ki gen 20 tan ou plis, pou pa jwenn nan bra l, nan ponyèt li, li gen yon mak vaksen ladan l. Sa se kle. Ou p ap fasil jwenn sa. Sa k fè sa? Paske nou tout, depi nou piti, nou ap pran vaksen. Kounye a, mwen menm gen anpil nan moun sa yo nan fanmi m, nan ras mwen, nan jenerasyon m yo, ki panse, you know, ki gen tout ide sa yo nan tèt yo, bagay, you know, conspiracy theory sa yo ke vaksen an this, vaksen an that. But nan fen jounen an, vaksen an pwoteje moun, se sa ki enpòtan. So, ou ka chwazi pou pwoteje tèt ou, oubyen ou ka chwazi pou pa fè l, sa depann de ou menm konplètman. So, lè yo fèk jwenn viris sa an South Africa, yo te nan 16 novanm, yo te jwenn 273 ka ki te genyen. Men kounye a, plis pa, pa menm, pa menm, lès, mwens ke yon semèn, 273 ka sa monte a 1200. E se yon bagay ki, kòmsi li increase so fast, se sa k bay moun yo anpil pwoblèm, paske yo pa ka konprann kòman li vin, li, kòmsi li spread pi fasil ke Delta. Mezanmi, nou, jan nou te panse Delta te move, Delta te danjere. Bon, pou Omicron sa, Omicron sa, kòman l rele a? Omicron sa, pou l vini, pou l di konsa ke se tande l tande Delta te move, li menm li 4 fwa pi move ke Delta. So, mezanmi, li enpòtan pou nou fè sa nou dwe fè. So, kounye a la, sa ki bay anpil espwa, se ke syantifik yo, moun ki tankou moun Pfizer yo, moun Moderna yo, yo gentan ap gade behind the scene, y ap gade pou yo wè kisa yo ka fè pou wè a vaksen yo deja genyen an, kisa yo ka ajoute ladan pou fè l vini, e pou l ka, pou si yon moun pran, pou l ka konnen ke l ap pwoteje l kont nouvo varyan sa ki monte sou teren an out of nowhere. Lè nou panse nou t ap pran break nan bagay sa, epi mesye Omicron sa, li vini sou wout nou. So, lòt bagay ki ban m espwa, se paske m pa konn si w konn tande pale de Merck. Merck se yon gwo konpayi, menm jan avèk Pfizer. Se domaj, twa konpayi ki te pi avanse avèk vaksen yo, tout moun se yo yo konnen paske pa yo a te si tèlman ale pi rapid oubyen yo si tèlman gen anpil lajan, sa fè pwogrè yo te fèt pi vit. But Merck se youn nan gwo, gwo konpayi tou ki vaksen pa l la pa t soti, menm jan avèk Eli Lilly, avèk yon pakèt lòt konpayi. So sa vin fè yo te vin chanje fizi yo zepòl, yo di yo pral travay sou yon grenn pito pou konbat maladi a. So, dapre sa yo panse, yo poko fin di sa se yon bagay ki asire ou pa, men yo panse ke grenn sa ke Merck fè a, yo panse ke li ap bon kont viris la, paske li menm li stope replikasyon viris la konplètman, ki se yon bagay ekstraòdinè konparabman avèk lòt bagay ke n ap pran yo. Mezanmi m yo, pa bliye, ou konnen jan m renmen w, ou konnen jan m apresye w, men yon sèl ti bagay m ap mande w pou fè pou mwen, abòne sou chanèl la, pataje l, peze dwèt gwo pous la, silvouplè. E tanpri, tanpri, peze notifikasyon an pou konnen lè nou mete videyo nouvo nou yo deyò. Ok? So, prekosyon ke n ap bezwen pran yo, yo pa chanje, yo pa diferan a sa ke nou te ap pran avan yo. Si w poko pran vaksen, m ankouraje w pou fè rechèch sou youn nan vaksen yo pou wè, pale avèk doktè w, pou wè kiyès nan vaksen yo ke ou ta dwe pran. Paske dapre jan yo wè bagay la, jan viris sa vin ye a, mutation sa jan l ye a, li reyèlman, reyèlman ap mache avèk yon gwo pa, yon gran pa. So li pa pou di w ti mache non, li menm se kouri l ap kouri tankou yon moun ki nan yon kous. So nou pa vle l rive, n ap priye Bondye pou l pa rive nan lòt ti peyi yo. Paske kounye a, si ou bezwen rete lwen kote ki genyen, se pou pa ale Afrik di Sid, pou pa ale Botswana, pou pa ale Hong Kong, e kòm se yon grenn kes yo te jwenn an Izrayèl, pou pa ale nan zòn sa yo, paske zòn sa yo se yo menm ki genyen de twa kes ladan yo, but plis kes yo se an Afrik li ye. So, an nou kontinye pran prekosyon ki enpòtan yo, nou konnen yo deja, n ap kontinye lave men nou. I mean, m konnen m di nou sa jiskaske nou elas avè m, men sa ki enpòtan se fè l pou pwoteje tèt nou. So, n ap kontinye lave men nou, n ap kontinye mete mask nou. Mezanmi, sispann mache avèk mask ou anba nen w. Si pou mete l anba nen w, ou pa bezwen mete l ditou. Just kite sa, ou konprann? So, mete mask ou, distans la, si lòt moun nan nou vaksine, nou toulède vaksine, nou toulède gen mask, nou ka pre youn ak lòt, men nou pa bezwen, kon di manman m di, nou pa fal youn lòt. Oh, manman m funny. So, sonje viris sa li pi danjere, e gen dwa, ou pa konnen, nou pa konnen vrèman si pa gen kes sa isit Ozetazini, gen dwa se jwenn yo poko jwenn li, yo poko rive sou li, but nou konnen li nan peyi sa yo ke m sot site a, se sa k fè si w bezwen al nan peyi sa yo, kounye a ou p ap ka ale, paske yo p ap kite w ale vwayaje nan peyi sa yo akoz de sa ki pase a. Moun mwen yo, nou konnen jan m renmen nou, sonje, sonje, ou care pou tèt ou, paske mwen menm, mwen pa ka fè sa pou ou, se ou menm ki ka fè sa. Tanpri, pran swen tèt ou, mwen renmen w, m apresye w, m swete w pase yon trè bòn semèn anba pwoteksyon Gran Jewova. Bondye beni nou, e n ap wè ankò nan yon lòt videyo, menm jan avèk sa. Bye bye.